Bonjou frè ak sè m yo, kijan nou ye nan le Senyè? Se Pastè Samuel. Le monde entier est paniqué. Tout moun enkyete. Pa gen yon peyi ke yo kapab ale ke w ap jwenn lapè. Paske se le monde entier ki panike avèk viris kowona a. Jan l ye a la, menm mwen menm, nou lakay mwen, nou te an karantèn, fè atansyon ke pou nou pa al rankontre avèk lòt moun, pou nou pa pran viris la. Sa vle di viris la se yon bagay ki vrèman serye, ke nou bezwen fè atansyon ansanm avè l. Men, e pa paske nou bezwen fè atansyon ansanm avè l, etanke kretyen ke nou bezwen bliye ki jan de Bondye n ap sèvi. Pa egzanp, jodi a m wè sou Facebook avèk Instagram ke anpil moun ap pral chache labib yo, pral chache bib yo paske ta sanble nan Jenèz oubyen nan Bib la, w ap jwenn yon très cheve oubyen yon ti branch cheve, ou bezwen mete l nan dlo epi w bwè l. Zanmi m, Bondye pa m nan, le bon berger, p ap janm voye w nan Bib la, tande byen, li p ap voye w nan Bib la pou w al chache yon très cheve. L ap voye w nan Bib la pou w al konnen kiyès li ye. Li ye, kiyès li ye, li se le protecteur, li se le bon berger, li se le défenseur. L ap voye w nan Bib la pou w al aprann konnen kiyès li ye, ke se yon Dieu d'amour. Li se yon Dye ki ka pwoteje fanmi w kont tout bagay k ap rive. Li p ap voye w nan Bib la al chache yon très cheve non, zanmi m. L ap voye w nan Bib la pou w konnen ke se li menm ki se le vrai Dieu. Se li menm ki kapab pwoteje tout fanmi w. Zanmi m, met tèt ou an plas. Anpil nan nou, nou etidye Labib, pa kite panik, pa kite strès, pa kite anyen toumante nou. Paske Jezi Kris di, m ap ban nou lapè. E pa menm jan lemonn bay lapè a non, m ap ban nou lapè. Lapè pa m nan m ap ban nou. Zanmi m, si w konnen le bon berger, si w konnen Sovè w la vre, pa al chache anndan Bib pou chache yon très cheve. Al anndan Bib la chache konnen kiyès ki Bondye a. Bon, yo di Bondye kapab pwoteje w, al nan Bib la, al etidye, al konn kiyès ki Bondye a. Kiyès ki ka pwoteje fanmi w lan vre. Pa al chache yon très cheve anndan Bib la. Tande frè m? Tande sè m? Paske Bondye renmen nou, li vle ke w konnen l. Men e pa konnen yon très cheve.